Foto l pran lari, tout figi l nan lari, vizaj li pran lari. Se moun li t ap kite, ki t ap mete l devan, fè sesi, fè sela. Kounye a, guess what? Se vizaj ou ki pral pran lari e moun yo ap pibliye l. Mwen menm m gen dwa genyen l, m p ap janm fè sa pou m ap vin sou entènèt la pou m poste l. M ka fè w konnen ke m genyen l men m pa poste l ni pataje l ansanm avèk moun. Ok? Men, pa kite moun mete nou devan, paske n ap wè l. N ap wè l, se sa yo bezwen. Yo bezwen zen pwolonje pasi pala. Videyo a kote ke tifi a bay tèt li dwèt la, li site non ti gason. M te fè, ay, entèl, li site non ti gason an. So, mezanmi, oh, gade yon istwa. Pou moun poko fè pitit, pou ti bouboun li laj, m p ap ale, m ale, n a pale demen. Se la misye pral mache a kè m fè m mal pou misye. Paske tifi a site non l nan videyo a. Si tifi a site non l nan videyo a, kounye a w pa ka di se pa ba ou l pa t voye l, paske li site non l nan videyo a. Se si ta gen plizyè moun ki rele konsa sou entènèt la. E se yon sèl moun konsa m konnen ki rele konsa sou entènèt la. Kòman l fè site non l nan videyo a? Fèk ekri m sou WhatsApp la, li fèk voye yon videyo demwazèl la ban mwen. Se pa yon sèl moun k ap fè sa, paske videyo diferan. Gen yon videyo figi demwazèl la parèt kote ke li ap fè dezòd nan otèl. So, ta sanble, lè nèg la t ap filme l la, li pa t wè. M pa konn kòman videyo sa fè pran lari. Yo voye ban mwen sou WhatsApp. So, m pa konnen. Paske gen plizyè videyo. Gen yon videyo kote ke li ap bay tèt li dwèt. Li site non moun nan, gen yon lòt videyo ankò kote ke l ap fè afè l menm avèk moun nan, moun nan genlè filme l san l pa wè. Antouka.